Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de kilè ou pral gade ti videyo sa. Non pa m se Mayar Magloire, mwen fèt epi m grandi Jeremi, ant Jeremi avèk yon lokalite ki rele Leyon. Mwen fè etid primè mwen nan Kolèj Jean Wesley ansanm avèk ISA, ki se Institution des Sciences Appliquées. Aprè mwen tèmine etid klasik, mwen kite Jeremi, menm jan avèk anpil lòt jèn toujou fè l, rantre Pòtoprens. San vokasyon avèk pasyon, m te kòmanse nan medsin, sou presyon familyal. Aprè sa, m retwouve ke se pa chwa sa ke m te kapab fè ki te bon pou mwen. Mwen te etidye relasyon entènasyonal avèk syans politik nan Inivèsite Kiskeya. Aprè midi a, mwen vrèman kontan pou m kapab pale e pote kèk konsèy sou enpòtans kisa benevola ye e kisa yon moun, yon jèn sitou, kapab benefisye si toutfwa li renmen e pratike fè benevola, paske de trè souvan mwen jwenn anpil kesyon sou sa. Olye m reponn chak grenn moun de manyè separe pou n ekonomize tan, nou pral wè nan ti videyo sa kisa benevola ye e benefis yon moun kapab jwenn oswa avantaj lè l pratike oswa fè benevola. Toudabò, benevola se tout travay yon moun asepte fè nan yon enstitisyon oswa òganizasyon. Li kapab mete konpetans entèlektyèl li oswa konpetans fizik li, fòs li, san ke li pa resevwa yon salè pou sa ke l ap fè a. Se sa benevola ye nan yon sans ki pi senp. Nan yon kontèks ki difisil paske mache anplwa trè konpetitif sitou ann Ayiti, jwenn travay pa yon bagay ki fasil. Jèn yo toujou poze anpil kesyon, èske sa vo lapèn pou yo fè benevola? Mwen pèsonèlman, m resevwa anpil kesyon sou sa nan gwoup jèn ke m ap dirije, yo di m poukisa ke mwen renmen fè benevola e m toujou ankouraje jèn yo. De pa de pwòp istwa pa mwen, mwen twouve anpil avantaj nan benevola, se sa k fè m ankouraje yon jèn, paske imajine w ou poze CV nan yon travay, ou al mande travay yon kote, lè w poze CV w, yo di w fò w gen 2 zan eksperyans de travay, fò w gen 3 zan, 4 an. Ò, ann Ayiti, mache danplwa trè konpetitif e jwenn travay pa fasil. Nan sektè prive, menm nan sektè prive oswa nan leta, jwenn travay pa yon bagay ki fasil. Kijan w pral fè si w pa gen eksperyans de travay? Li trè enpòtan pou jèn yo konprann ke benevola se youn nan katalizè ki kapab ede yo jwenn travay pi fasil. Premyèman, benevola, li ba ou sa yo rele kapasite pou ou kapab genyen konpetans. Toudabò, youn nan avantaj benevola bay, li ede w elaji rezotaj ou, li ba ou kapital sosyal, ou vin konn plis moun, ou gen plis moun ki ka refere w. Mache anplwa, jan m te di talè a, li vrèman konpetitif e tout moun, menm si w ta yon ONG, fè avi de rekritman pou yon travay, ou mèt kwè ke gentan gen anpil moun anndan sa ki gentan gen moun pa yo y ap ba yon kout fil, ki gentan gen moun pa yo y ap voye yon imèl pou kapab fè moun sa sou men l jan yo konn di a. Men ou menm kounye a la ki pa gon moun ki konekte, ki pa gon moun ki konn wè kote w ap travay deja, kote w ap mete an èv sa w genyen kòm konpetans entèlektyèl oswa fizik oswa yon lòt skills ke w genyen, paske w pa t konn fè benevola, li vin difisil. Sa se yon avantaj. Lè ou fè benevola, li ba ou rezotaj. Dezyèm avantaj benevola bay, se ke li ba ou eksperyans. Swa pa prekarite, anpil lekòl oswa anpil inivèsite ann Ayiti pa mete anpil aksan sou kesyon pratik. Majorite ladan yo fè plis teyorik ke pratik. M panse anpil nan nou ki pral gen chans gad ti videyo sa ki swa nan lekòl klasik oswa nan inivèsite, nou ka temwanye sa. Enben, nan ka sa a, benevola a, li pèmèt menm si w nan lekòl klasik oswa nan inivèsite, ou kapab toujou mete sa w konnen an pratik e lè sa w ap gen eksperyans, li bon pou ou. Twazyèm bagay benevola bay, nou nan kad mondyalizasyon jan moun yo konn di, le monde est petit, le monde se yon vilaj global li ye, sa se yon konsèp ke moun yo repete de trè souvan, men san yo pa rann kont kisa sa vle di vrèman. Jodi a, gras a benevola, gen anpil moun k ap vwayaje, k ap kite lòt peyi, al yon lòt peyi, kite yon rejyon al yon lòt rejyon. Men, lè w vin fè sa, nan konsèp vilaj global la, lè w rive lòt kote w ye a, moun nan di w, kisa w te konn fè nan peyi w? Ki angajman w te konn pran nan kominote w? Lè sa a, ou pral wè enpòtans benevola, paske si w fè anviwon 3 zan w tèmine etid klasik ou, ou tèmine etid inivèsitè w, ou pa janm angaje w nan kominote w, ou pa janm fè benevola, sa vle di kèlkepa, li ka difisil, men m panse si w gen volonte a, ou ka fè rechèch pou jwenn kote a. Kòman benevola itil alechèl nan kad mondyalizasyon an? Ou pral gen yon referans, pa egzanp, ou pral di nan pwofil LinkedIn ou, ou pral depoze yon CV, ou pa janm, ou pa gen yon pakou ditou ditou. Sèt, reyalite ann Ayiti a pa menm avèk reyalite lòt kote. Men yo pral wè a ki pri ou te vle mete sa w genyen an an aksyon. Lè sa a, gen anpil jèn ki konn tonbe nan pyèj yo bay manti, eksperyans de travay. Fò pa bliye nan kad mondyalizasyon an, jan n di la, le monde est petit. Enstitisyon sa a ke ou postile pou li, ou postile pou li a, li pral rele kote ou te di ou te konn travay la, lè sa lè w bay manti, ou tou diskalifye. Se sa k fè li enpòtan ke nan kad mondyalizasyon an, benevola li bon anpil. Poukisa? Paske jèn yo, fò ou gen lib sikilasyon de pèsòn, lib sikilasyon de byen e de sèvis, li ase enpòtan. Mwen menm pèsonèlman, Magloire Maillard, mwen fè anviwon 15 an ap fè benevola. Anpil jèn toujou poze m kesyon, Oh Magloire, kòman w fè fè tout tan sa a ap fè benevola? Ya! Evidaman, m te kòmanse fè benevola de trè lontan, sa gen anpil, jan m di w la, anviwon 15 an. M trè jèn aj, m te kòmanse, paske m te gen yon moun ki te enkilke l lakay mwen. Se sa k fè m te kòmanse benevola a bazaj konsa. Youn nan avantaj benevola ban mwen, te gen de ekip misyonè ameriken ki te konn antre nan vil Jeremi nan peryòd la, ki te soti Ozetazini Damerik. Youn ladan yo se Impact 195, yon gwoup ki te soti San Diego, e te gen yon lòt ki te rele Hope for Children. Sa se yon gwoup ki te vini, sa te gen anviwon 10 an. Lè sa a, m pa t ko pale anglè kouramman. Se yo menm ki te pèmèt mwen gen divèsite kiltirèl. Mwen te pwofite de kapasite sa ke m genyen pou m jwenn yo, pou m fè benevola. Du même coup, pandan m ap echanje avè yo, m pa jwenn lajan, men an retou, m vin konn kilti amerikèn nan. M konprann li. An retou, m ap pratike lang lan. Fò w chonje m te mete l an kontèks mondyalizasyon. Si n ap pale benevola nan kontèks mondyalizasyon, mondyalizasyon li gen yon lang ki se la lang anglèz. Ebyen lè sa a, sa pèmèt mwen te aprann anglè. E lè sa a, sa pèmèt mwen tou rete konekte avèk rezo moun sa yo lè yo ale. Alepòk Facebook, petèt fò w t al nan Nou Life, fò w t al nan yon pakèt lòt sibèkafe ki te peyan pou w te kapab gen chans pou kominike. Youn nan konsèy m ap bay jèn yo parapò avèk benevola, w ap jwenn plis sa ki bon ke moun ap dekouraje w. Mwen panse ke li difisil paske nan yon kontèks aktyèl kote ke jèn yo, yo bezwen fè anpil bagay, yo bezwen lajan pou yo aprann, yo bezwen lajan pou yo akonpli rèv yo, sèt. Lè w fini etid klasik ou oswa etid inivèsitè ou, fò w travay paske w aple pou w gen yon fanmi, ou aple tou pou w fè yon bagay kèlkonk, yon biznis. Men fò w pa bliye ke si w pa gen okenn eksperyans de travay, ou pa fè okenn benevola, l ap difisil pou w antre sou mache anplwa. M panse ou p ap janm dekouraje si w fè benevola e w ap jwenn plis avantaj. Jan m di a, 3 avantaj mwen menm pèsonèlman, se avantaj kapital sosyal, ou jwenn plis moun ki konnen w, rezotaj ou elaji. Dezyèmman, li ba ou eksperyans. Twazyèmman, sou le plan etid, gen anpil inivèsite ki finanse a 50 pousan e menm plis de 50 pousan nan kad koperasyon entènasyonal avèk èd imanitè, etid sa yo pral fè yon metriz nan domèn ki konèks avè yo gras a yon nonb dè ou te akimile nan benevola. Yon jèn ki sou wout pou l fè benevola, m ankouraje w. Sèt kontèks la difisil, men avantaj la, retonbe yo ap pozitif. Mèsi paske w te pran tan w pou w te gade ti videyo sa. Mèsi Jeremie Lakay paske w te fè m envitasyon an. N ap wè ankò pou yon lòt seri de konsèy, pou yon lòt ti videyo. A la pwochèn.